soulve kòlè lakay Mèt Fa ki pwal fè l kòmanse mande DC pou l repanse bagay yo. Nan repanse bagay yo, genyen de vye pawòl ki pwal repete e gen de bagay dwòl ki pwal rive. Nan ankèt nou al mennen, gen yon sous nou pale avè l nan Disip ki bay nou 3 fè. Li di ke li te temwen nan toune yo, li te santi sa pral vini. Nan dènyè toune Disip t al fè ann Ayiti, nou sonje Disip te fè plis pase yon mwa. Disip rive ann Ayiti, genyen yon jou, Disip ta pral Pòdepè. Sous la di n ke Mèt Fa debake nan otèl la depi 8 è di maten. 8 è edmi, manje nan otèl la gentan fini. Yo ta sipoze pati pi bonè, djaz la pral vin deplase a 1 è de laprèmidi. Atansyon. Èske Mèt Fa se pou kont li te wi? Paske Mèt Fa gon bòt vin a madanm li tou wi. Sa konn rive tou wi. Paske mizisyen an k ap jwe, se pa madanm nan. Sous la di m yon bagay konsa tou wi, n ap pral vin avèk fè sa. E djaz la deplase a 1 è, Mèt Fa pa janm manje. Sous la di n ke Mèt Fa mande a Babou pou l kapab ba l pèdiyèm, kòm yo toujou bay pèdiyèm, pou l kapab fonksyone. Pèdiyèm lan se 1000 goud li ta sipoze ye. Babou di misye, òganizatè sware a kite manje, li p ap bay yon goud pou pèdiyèm. Men Mèt Fa se yon nèg ki wòdonn tou, misye ta pral fini pa kale zye l, yo bay misye 1000 goud la. Sous la di ke li pa t nan menm machin avèk Mèt Fa, li pa konnen sa Mèt Fa fè avèk 1000 goud la. 1000 goud tonbe Alexia. Lè Mèt Fa rive Pòdepè, efèktivman, yo rive ta, òganizatè a ba yo manje. Babou pral deplase, sous la di m li tèlman sezi, li t ap bwè yon byè, boutèy la tonbe nan men l, Babou di misye, kòm pwomotè a bay nou manje, ban m kòb la. Ou konnen se pa premye djaz sa fèt ladan? E vre? Ki djaz sa fèt deja? Ou pral sezi. Si yo ba w pèdiyèm, tankou randevou deplase la, yo ba w pèdiyèm, lè w rive kote a yo ba w manje, ou sipoze remèt lajan, ou konn sa? M p ap remèt li monchè. Ah, tande. E kòb mwen li ye. Non, paske yo ba w kòb la se pou pèdiyèm. Non, kòb mwen li ye. Si w rive kounye a yo ba w manje, se remèt kòb la. M p ap remèt li. Ok, si w pa remèt li, y ap pran l nan, Ebyen, ah, mèt, y ap pran l nan, y ap pran l nan lajan w nan. Sous la di ke l pa konn sa mèt Fa te fè ak kòb la. Mèt Fa, petèt, li te gentan depanse nan wout la. Babou di misye, m ap touche l nan kòb ou. Mèt Fa di, pa gen pwoblèm. Sa se yonn nan fè Mèt Fa te kòmanse plenyen pou li anndan djaz la. Moun k ap ekri albòm djaz la. Wi. Se pa nenpòt moun k ap pwodui djaz la. Pwodui djaz la. Se pa yon mizisyen kòmsi ki vin kòmsi, konsa, konsa, konsa. Dezyèm fè ki pral pwodui, sous la di m ankò Mèt Fa plenyen anpil. Se t on peryòd Disip rive, Disip toujou ann Ayiti, te gen 2 jou konje, misye al jwenn madanm li. Lè djaz la ta pral jwe Okap avèk Mass Konpa, misye di lè y ap sòti, li pa wè Mèt Fa nan machin la avèk yo. Kòman sa? Misye di li pa wè Mèt Fa. E lè l mande, apa nou pa tann Mèt Fa? Repons yo te ba l la, li di l tou fèmen bouch li. Li pa repete yon mo. Li pa repete yon mo. Li santi gen yon bagay manadjè a t ap prepare kont Mèt Fa. Djaz la desann Okap. Selon sous la, pou yon rezon pou yon lòt, Mèt Fa, kòm li gen djòb avèk Disip, Mass Konpa se yon djaz li gen de trè bòn relasyon avè l, li desann Okap avèk Mass Konpa pou l al jwenn Disip. Li pran woulib. Li pran woulib. Transbòde. Rive Okap Ayisyen. Tèks Gazzman, tèks Babou, pèsonn pa reponn. Menm nimewo konn reponn toutan. Vwala. Se pa lòt nimewo. Pèsonn pa reponn li. Gracia, selon sous la, fini pa bay Mèt Fa yon chanm otèl pou dòmi, san kwa misye t ap dòmi nan lari. Men, anvi de jwe, Fè ti kòb la, se pou sa nèg la sòti. 8 è di swa ankò, li kòmanse ap tèks Gazzman. Kòmanse ap tèks management. Kilè n ap jwe? Pèsonn pa reponn li. Sa n ap fè? E lè l 1 è di maten, Gracia pral tèks, e Gazzman pral tèks misye. Sous la di m lè Gazzman sou podyòm lan, kote Mèt Fa? Oh, li tèks misye, oh, n ap tann ou la wi. Nou pa wè w non. Fò ba li, fò ba li nan vwa zanmi an. Selon sous la, Mèt Fa pa reponn. Atis pa m! Mèt Fa tou rete dòmi nan otèl la. E sous la di m ke sa pral rann Mèt Fa fache. Mèt Fa demen maten, misye ranje ti valiz li, li moute a Mass Konpa. Li retounen Pòtoprens ak Mass Konpa. Pandan nan wout la, sous la di m ke Gracia e Gazzman pwal rele Mèt Fa pou l fè l ekskiz, pou l di l ke li pa t wè si l t ap rele l. Paske Gazzman pa janm wè lè moun ap rele l lè l pa bezwen w. Li pa t wè si l ap rele l. A di vrè. Li pa t wè anyen. Depi zanmi pa bezwen w. Zanmi pa m! Misye mande, kote w ye la? Misye di se nan wout mwen ye, m gentan lwen. Sous la di m ke misye te nan machin Gracia. Nan menm machin avèk Gracia. Gracia ki pa vle devlope, li pa vle animozite antre li menm avèk Gazzman. Sous la di m ke li wè Gazzman, Gracia retounen avèk Mèt Fa, li vin depoze l. Li fon ti pale avèk Gracia, li di Gracia, kote t ye? Gracia di, li te gentan jis Gonayiv. Men pou l evite nan kont avèk Gazzman. M pa kwè se kont. Gracia ki konnen, you know, Gazzman se bon zanmi. Li retounen avèk. Li konprann kisa sa vle di lè ou pa gen yon mizisyen. Li tounen a misye. Li retounen avèk atis la. Men, sous la di m tou, Mèt Fa pral fè yon ti dezòd. Pandan ke djaz la ta pral jwe Okay, yo wè Mèt Fa debake avèk madanm li. Ah, bon m di w monchè, Mèt Fa toujou gen valiz nan men l. E Mèt Fa debake avèk madanm li. Semblerait-il, sous la di m ke Mèt Fa pa t pale avèk management pou di yo ke madanm li ap vini, èske yo kapab ba l on chanm nan kòb y ap peye l la. Sonje dènye fwa. Yo ap pran kòb la. Sonje dènye fwa Disip te, nou te nan desann anwo, ou wè kote yo te mete mizisyen yo dòmi. Ou sonje. BJ West te di nou kòman yo te dòmi. Ebyen. Kounye a la, ou konnen kòman mizisyen yo ka pase, kounye a ou vin a madanm ou, sa ou vle yo fè? Ebyen, lè sa, e son chanm ou pral, lè sa, ou pral avèk yon lòt mizisyen ladan. Lè sa, se 3 moun ki t ap dòmi nan chanm pa mizisyen Disip. Tout tande w tande Disip ap mennen an, Babou se 3 moun li boure nan chanm. Nan jou sa, se 3 moun pa chanm li te ye. Enben. E Mèt Fa te santi l vèkse, men kèlkepa, kèlkepa, yon nèg ki pwodiktè yon djaz, menm si m konnen w ap pral diskite avè m anpil sou sa, wi. Ah, ou wè m ap. M konnen w ap pral diskite avè m anpil sou sa. Menm si li pa te anonse, men èske yo pa t ka prete l kòb la? Èske l te oblije fè depans lan nan pòch li pou l te pran chanm lan? Depi dam lan vini, se si ke l ap dòmi la. E m toujou wè Disip byen kolabore avèk Martine. Ban m di w Bienvenus. Se, pou mwen menm, se respè ki pa gen pou mizisyen jodi a oubyen se mizisyen ki pa respekte tèt yo. M pral pran egzanp avè w. M ka ale lwen. Non, lè m ale lwen konsa w pral di non, m pa bezwen rive la. Kounye a, ban m di w, kounye a, Alfred Moïse ta bezwen yon chanm kòmsi pou dòmi kot li, kòmsi li di l bezwen yon chanm kòm konpozitè septantriyonal. E sa m ale avè w pou m di w ke. Pou l di l bezwen yon chanm pou dòmi kòmsi. M panse ke gen yon aranjman ki te ka fèt, yon nèg k ap pwodui yon djaz. Ok. Se blag. Fè sa, e sous la di ke Mèt Fa pa t gen rezon. Mwen menm di Mèt Fa pa t gen rezon tou, men kèlkepa, kèlkepa gen yon konsiderasyon ki kapab fè pou yon nèg k ap pwodui yon djaz. Lè sa, medam, mesye, djaz la se 3 moun pa chanm. Ou imajine an Ayiti, se 2 kabann, yo boure 3 moun. Tout sa BJ West t ap di yo. Se menm bagay sa yo k ap repete. Aprè bagay sa yo, Mèt Fa tèlman vèkse, Mèt Fa te gentan genyen nan tèt li, kòm pwodiktè djaz la, si gen de tretman konsa l ap resevwa, fè l repanse lè choz avèk Disip. Lè yo anonse djaz lan pral Ayiti, ebyen, sous la di m ke sou gwoup la, yo lage flyer, Mèt Fa pral reyaji, li di ke pou toune sa, li pa vle, li vle yon ogmantasyon, li p ap touche 150 dola ankò pa gig, fè yo ta ba li yon ogmantasyon de 50 dola, fè 200 dola. Pèsonn pa reponn li. Next repons Mèt Fa pral jwenn, yo remove li nan gwoup la. Ou konn sa sa vle di, right? Otomatikman, mizisyen Disip, ikonpri sous mwen an tou, yo tout antre an kontak avèk Mèt Fa. Yo di Mèt Fa, m pa konprann, w ap pale yon bagay ki tèlman enpòtan, e dirijan yo pa di w anyen, ou pa rele, ou pa tèks, ou pa tèks Gazzman, ou pa tèks ki bagay, sous la di m ke Mèt Fa di li tèks Gazzman aprè sa, Gazzman pa reponn li. E manadjè a pwal voye yon tèks bay Mèt Fa pou di ke, e gade non, nou p ap ka peye w 150 dola, nou p ap ka peye w 200 dola, se 150 dola n ap ka peye w, e dayè se yon favè m fè w, si w pa t fè m se 100 dola w t ap touche. Ou pa ka ansak nèg la konsa, Babou. E m pa ta renmen m desann an Ayiti, se yon lòt gitaris mwen pwan, epi pou sa deranje albòm mwen. Sous la di m ke Mèt Fa pwal reponn manadjè a pou di ke se swa sa oubyen l pa sa. Epi, manadjè a twipe misye. Nou tande medam mesye. Wè kòman yon fanm pa gen respè pou yon nèg k ap fè biznis li di ke li asosye ladann nan mache. Mèt Fa antre nan kokiy li. Mizisyen yo pa ka pale paske se yon fanm depi l pa mizisyen pale li pati abò tou, menm si Gazzman wè l ap joure mizisyen, Gazzman p ap di anyen. Aprè, aprè Gaz aprè. Mèt Fa kòmanse tèks Gazzman selon sous la paske tout mizisyen di al jwenn Gazzman paske ou menm djòb w ap fè a ou pa gen lyen avè l sèlman ou gen yon koneksyon dirèk avèk Gazzman. Tout tèks, Gazzman pa janm reponn. Men lè fi a eseye rele Mèt Fa pou l derespekte li wè Mèt Fa pa reponn, sanble l al di Gazzman nou ka gen pwoblèm pou albòm lan. Lè Gazzman vin jwenn mesaj la, Gazzman kòmanse rele Mèt Fa. Rele Mèt Fa, e Mèt Fa pa reponn, rele Mèt Fa, Mèt Fa pa reponn. Pou yon rezon pou yon lòt, Mèt Fa pral reponn telefòn lan. Selon sous la ankò. Sous la di n ke e Mèt Fa di Gazzman, mwen t ap tèks ou de tout sa ki te pase, Gazzman di frè pa m pa t janm wè tout bagay sa yo. Zanmi pa m. E anplis, gen yon bagay ou di m la, ou pa bezwen pran l pou anyen, paske se yon travay Babou t ap fè pou te retire de twa moun nan gwoup Disip la, se yon gwoup nou kraze. Efèktivman, efèktivman. Pou te vann yon pèsepsyon toutotou de Mèt Fa pou yo montre ke se pa yon pwoblèm yo te genyen, se deyò yo mete yo nan djaz la, yo kraze gwoup la apre 4 jou. Men Gazzman di lè yo te retire w la, gwoup la, se gwoup la ki te kraze. C'est faux. M pale avèk lòt sous anndan Disip, pandan 4 jou, gwoup la te toujou egziste. Yo bay misye yon manti, yo vle vann yon pèsepsyon. Sous la di n ke, li di mèt, li di Gazzman, e 1, m p ap jwe 150 dola ankò, se 200 dola pou m touche. 2, gen yon trètman pou m genyen espesyal, m p ap tcheke avèk dam sa ankò, se avè w pou m tcheke dirèkteman. 3, lalbòm, genyen, mwen fè yon pakèt bagay avè w. Nan Loreya, nou pran tout kredi yo, m pa jwenn anyen. Nou fè m pwomès adwat, pwomès agoch. Nou pwomèt mwen m ap pati, tèt mwen te ka pati avan m pati. Mwen te konn ba w mizik yo prèske gratis. Men tout gratis la, men sous la se yon sous ki pwòch Disip, lè m mande ki pri. Non, non, m mande sous la ki pri. Sous la di non, m pa ka ba w pri a. Pa bay pri. Paske lòt zanmi an peye pi chè. E. Lòt zanmi an peye pi chè. Ebyen gen bagay ou konnen. Gen bagay ou konnen. Ah, monchè, lòt zanmi an peye pi chè pou yo. Ok. Ebyen, misye di Gazzman, m p ap trete avè w dirèkteman ankò, ban m email ou, Manadjè m, Happy Melou. Men sa, ou konnen lè Gazzman rele w konsa, nan dosye sa yo, fanm lan toujou nan do Gazzman. E Gazzman di, ok, pa gen pwoblèm. Gazzman poko santi se nan pye verite a. Gazzman bay email la, e pou manadjè a kapab voye modalite, Men tout mizik yo nan men mèt la. Kijan yo ap retravay bagay. E 2 jou aprè, Gazzman rele brrr! La, li pa gen fanm la kote l, selon sous la. Gazzman kòmanse ap fè piti. Gazzman kòmanse mande negosye paske Gazzman vin wè ke djaz la bloke nan men l pou albòm. Bon, tout mizik nèg la nan men l. E nan negosyasyon ki te kòmanse yo, Gazzman aksepte pou l peye 200 dola gig yo. Men Gazzman poko aksepte pou l bay yon depozit sou tout mizik Mèt Fa travay yo. Lè m te mande chif la, yo pa t, sous la pa t an mezi pou l ban m chif la, petèt pou l kapab pwoteje tèt li. E Mèt Fa di ke, selon sous la toujou, kòb ou te ban m deja a, se yon pati nan montan an, paske yo ba misye yon gwo montan, yo kò, yo tyen aske pou misye peye tankou tout moun. Men, e tande. Ebyen, nan montan sa, nan montan sa, nan montan sa, pou m fini avè Didi, Mèt Fa mande yon depozit ladan l, yon depozit de 50 pousan. E se la negosyasyon yo kanpe nan minit n ap pale la. Cela veut dire, medam, mesye. Tann mwen, Venus. Mèt Fa gen plizyè ti kòb nan men l tou. Mèt Fa gen yon ekip ti kòb, ti kòb, ti kòb nan men l tou. Lajan epis. Lajan epis, men, tande, men yo. Lajan epis e mizik, mizik yo anpil. Sous la di m ke li pa ka di m konbyen mizik, paske si l di m konbyen mizik, e li, Atansyon. Ebyen, ebyen, pou le moman, medam, mesye, Disip gen pwoblèm pou albòm, men fanatik Disip yo pa bezwen fè tèt nou Non. e cho. Pa gen rezon. Fè yo jwenn yon antant kanmenm avèk Mèt Fa. Nòmal, paske Je ne sais pas, èske Mèt Fa ap vin jwe pou 200 dola a, kòm Gazzman dakò pou l peye 200 dola, ke manadjè a te vèkse Mèt Fa pou l pa peye l 200 dola a. Men, kesyon de albòm lan, gen yon depozit. It's a must. Gen yon depozit apati de negosyasyon. Si yo pa bay, kapab gen reta sou albòm Disip la. Non, pou mwen, m panse tout bagay ap ok. Yo oblije. Yo oblije negosye. Gazzman oblije negosye e negosyasyon sa yo, Gazzman oblije fè l san Babou paske Babou se derespekte l ap derespekte nèg la. Non, ou pa melanje, ou pa melanje bagay sa yo.